ki te kirye, ki te kouri soti lakay yo pou vin gade. A, elektrik la tèlman debòde, yo antre ladan l tou. Yo antre nan danse a, y ap chante glwa, y ap chante konpliman pou Bondye, y ap chante Bondye ki te fè mèvèy nan lavi yo, ki te delivre yo soti ann Ejip, nan esklavaj, pou rantre nan tè pwomiz. Pèp la kontan e y ap tann Bondye k ap fè pi plis nan lavi yo toujou. Se te vwa sa a nou t ap tande, yon vwa espwa, yon vwa kè kontan, yon vwa ke tout moun ki kwè ta dwe fè yo tande l. Tout moun ki gen lafwa ta dwe fè yo tande vwa sa a, paske se yon vwa esperans. Men, nan mitan foul la, te genyen vwa menasant. Nan mitan foul sa a, te gen vwa yon gwoup moun ki kiltive, yon gwoup moun ki save, yon gwoup moun ki pa pale fò, paske yo menm se moun ki kontwole yo, se moun ki kiltive, se moun ki save, se moun ki gen kontwòl pawòl k ap sot nan bouch yo. Ti gwoup sa a ki nan foul sa a, se yon kontras a foul ki gen kè kontan an. Yon kontras paske foul ki gen kè kontan an, se pòv yo, se moun ki ap soufri yo, se moun ki ap pote kwa lavi a, se moun ki rankontre avèk Mèt yo e ki ap mache avèk esperans. Se moun ki jwenn yon espwa nan Bondye. Men lòt ti gwoup sa, se yon ti gwoup depi w voye zye w pou w gade yo, ou wè se yon bann koken, yon bann ipokrit. Nan peyi nou, nou rele yo gran manjè. Yo an soudin, yo la, ou pa konnen si yo la. Se Farizyen yo, ipokrit yo, koken yo. Men pa bay tèt nou manti. Se moun ki te kiltive. Se moun ki te save. Se moun ki te bon patriyòt. Se moun ki te pye, ki toujou legliz. Se yo menm. Vwa yo te la tou. Men yo pa pale fò. Men yo pwoche tou prè Jezi. Se yo menm ki di Jezi, fè pakèt moun ou yo fèmen bouch yo la. Kisa yo bezwen? Sa y ap chèche? Pouki yo vin foure bouch yo nan zafè Jezi? Gen plizyè faktè ki fè yo foure bouch yo. Nou sot di, se Farizyen yo. Donk genyen jalouzi ki pouse yo. Paske Farizyen yo, yo te kwè se yo menm sèlman ki pou jwenn glwa sou tè a. Se yo pou bay konpliman. Se yo, lè y ap mache, pou yo kenbe de bò vès yo, pou y ap mache byen bwòdè. Se yo menm, lè yo nan lari, se pou tout moun depi w wè yo kanpe, pou w mete tèt ou atè pou salye yo, pou w kapab kanpe pou ba yo pase, wi. Yo te renmen sa. Yo te apresye respè sosyete a te ba yo. Konsa, yo jalou pou yo wè pèp la jan y ap reponn Jezi, jan yo resevwa Jezi, jan y ap fè konpliman pou Bondye, jan yo kontan nan Bondye. Yo jalou de sa. Jezi pa gen plas bò kote yo. Moun sa yo, se yo menm ki lakòz ke nou rele dimanch sa a, Dimanche de la Passion, paske se jou sa a soufrans Jezi te kòmanse. Se jou sa a Jezi te kòmanse lapenn li. Se jou sa a, semèn sa a, Jezi kòmanse soufrans lapasyon li ki mennen l nan jijman, pou yo kondane l, pou yo kapab pandye l sou lakwa. Nan foul sa a, se pa de vwa sa yo sèlman ki te genyen, vwa pèp espwa a, pèp k ap mache avèk yon esperans san parèy. Se pa sèlman foul koken yo ki rantre nan pil men ap regle zafè yo, men te gen yon lòt vwa. Vwa sa a se vwa ki te pi fò, vwa ki te pi egi, yon vwa ki te tèlman fò, zòrèy moun ki la yo pa t kapab detekte l. Si zòrèy inosan yo pa t ka detekte l, alewè pou zòrèy ipokrit yo. Sèl zòrèy ki te ka tande vwa sa a, se zòrèy Jezikri. E lè mesye yo te di Jezi, Fè moun ou yo fèmen bouch yo, yo te di sa tou, paske yo pa t vle anperè la fache pou l ta retire libète yo menm ki bezwen moun ba yo konpliman, y ap pèdi ti konpliman pa yo a si yo wè pèp sa a ap fè bri nan lari. Yo di Jezi, Fè moun ou yo fèmen bouch yo. Jezi te di yo konsa, Si yo fèmen bouch yo, menm wòch ap pale. Jezi vle di yo ke anons sa, bòn nouvèl sa, wayòm sa ki prèske rive a, li tèlman enpòtan. Yon bagay ki irezistib, ou pa ka reziste ak fòs li. Fòs bagay sa ki ap vini an. Anyen pa kapab kanpe l. Anyen pa kab anpeche l. Menm vwa nou pa ka anpeche l. Vwa moun ki konprann yo gen pouvwa yo. Moun k ap fè moun pè, ki fè moun pa ka sòti al travay, ki fè moun konprann ke w pa moun, yo pa gen oken respè pou limanite, menm vwa sa yo, ki moun sa yo ki gen pouvwa, vwa sa yo pa ka anpeche plan Bondye a reyalize. Vwa sila yo ki gen zam nan men yo, k ap fè moun di viv pou yo, k ap fè moun bat bravo pou yo, vwa moun ki gen zam nan men yo, k ap mete moun deyò lakay yo, k ap fè vyann moun kouri kite kay yo, k ap bay kay yo dife dèyè do moun yo, menm vwa sa yo pa ka anpeche plan Bondye yo reyalize. Tout vwa ki konprann ke yo fò, yo gen pouvwa, yo gen otorite, se yo ki mèt peyi, se yo ki mèt tè. Vwa sa yo pa kapab anpeche plan Bondye yo reyalize. Si moun pa Bondye yo fèmen bouch yo, wòch yo ap pale. Jezi ale pi fò. Pi lwen lè l di wòch yo ap pale, l ale pi fò. Paske Jezikri, li pa di zwazo yo. Zwazo yo, yo konn chante. Zwazo yo kapab chante, yo ka bay nouvèl. Jezi pa di lanmè a, lanmè a konn chante, lanmè a konn fè bwi. Moun ki ret prè lanmè yo, nou konn lanmè ka chante, li ka fè bwi. Jezi pa di van yo, paske van yo konn fè bri. Men Jezi di bagay ke nou kwè ki enposib. Wòch ki pa ka pale, wòch ki pa konn pale. Jezi di nou, si nou fèmen bouch nou, wòch yo ap pale nan plas nou. E Jezi pral montre nou sa jou dimanch Pak la. Wòch sa ki te bare bouch tonb la, li woule. Nou sonje sa? Wòch la woule. Wòch sa, lè l woule, kisa li di? Li di, Jezi, se sa nou sot tande nan dezyèm lekti la, Jezi se Senyè. Se pa Seyè sèlman pèp Izrayèl la, men Seyè pou lanmò, Seyè pou lanfè, Seyè pou limanite, Seyè tout mond la. Tout pouvwa, tout otorite, nou pa bezwen konnen. Sila yo ki konprann ke yo fò, yo gran, gwo zam nan men yo, y ap pale de yo. Tout pouvwa genyen pou koube lechin devan Seyè la, devan Jezi. Frè ak sè m yo, Bondye nou an, si nou fèmen bouch nou, n ap viv nan yon mond n ap poze kesyon, èske Bondye vivan? Èske Bondye la? Nou kapab poze m kesyon an, pè sa a ap pale konsa, men kote Jezi? Kote Bondye pou l kite sa ap fèt ann Ayiti konsa? Kote Bondye pou l kite pèp li a ap mouri ann Ikrèn konsa? Kote Bondye pou l kite lagè ap fini avèk moun toupatou konsa? Kote Bondye? A! M ap reponn nou avèk tout fòs lafwa mwen, nou pa bezwen pè. Nou mèt rete konvenki ke tout fòs nou wè sou tè a, yo pa ka anpeche rèy Bondye a rive. Pakèt bagay sa yo se bwi y ap fè. Moun ki gen pouvwa sa yo se bwi yo ap fè. Nan mitan bwi a, nou pa ka tande pawòl sa a. Que ton règne vienne, que ta volonté soit faite. Men file zòrèy ou pou nou ka tande l nan foul la, rèy Bondye a, li ap rive. Frè ak sè m yo, se pou nou rantre nan Jerizalèm avèk espwa. Mwen vle di se pou nou viv avèk espwa. Se pou nou gade Jezi avèk espwa. Se pou nou kenbe lafwa nou fèm. Se pou nou kontinye pale pawòl Bondye an. Se pou nou kontinye pote ankourajman bay frè nou yo, bay sè nou yo. Sila yo k ap viv nan pè, sila yo k ap tranble, sila yo ki kache paske yo kwè yo ka depòte yo, sila yo ki ap kache paske yo kwè pa gen lavi pou yo ankò. Kretyen, nou gen devwa pou n al ba yo bòn nouvèl la. Nou gen devwa pou n al ankouraje yo. Nou gen devwa pou n al fè yo konnen tout moun sa yo y ap pase, tout bagay ap pase, tout pouvwa ap disparèt, se yon sèl pouvwa k ap rete, se Bondye ki mèt tout bagay. Maten an, zanmi, m ap lapriyè pou nou, ann nou lapriyè youn pou lòt, pou nou chak ki la nan legliz la jou dimanch chabon an, nou ka tounen nou chak, nou ka tounen yon.